Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, videyo ke m pote pou nou pa rapò a minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. M pral pale de avòtman. Yes, m pral pale de avòtman jiskavan ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi n ap antre nan videyo a. Sa w dwe konnen sou avòtman, ki danje ak konsekans ki genyen ladan l. An kreyòl, nou toujou di, bò lakay nou, nan langaj kouran, nou toujou di moun yo souvan itilize, mo moun yo toujou itilize se kitaj. Kisa ki yon kitaj oubyen curetage an fransè? Se yon avòtman, men yon avòtman pa fòseman yon kitaj, ok? Avòtman pa fòseman yon kitaj. On moun ka ansent, pitit la nik tonbe san moun nan pa pran okenn medikaman, san moun nan pa t gen dezi pou timoun nan li menm li tonbe. Men moun ki fè kitaj la, se yon moun ki ansent ki pa vle kenbe timoun nan, ok? Epi nou ap fè diferans lan nan yon lòt, lè m ap pale n ap gentan wè diferans ke m pral fè a. Nan langaj medikal la, yo pale de IVG, ki se interruption de grossesse volontaire. Se yon metòd yon moun itilize pou kapab mete fen volontèman a yon gwosès, swa pa metòd medikalman oubyen lòt sibstans natirèl fwajil ki konn gen gwo konsekans sou sante ak lavi moun lan. Si nan kèk ka, konplikasyon doktè yo konn oblije pratike entèvansyon sa pou kapab sove lavi manman. Bò lakay pa nou, avòtman nenpòt jan nan move kondisyon rete ilegal e lalwa resevwa sanksyon ni pou moun ki avòte a, ni pou moun ki fè avòtman, se pou sa anpil moun pratike l an kachèt. Sa ki rann risk yo pi elve toujou lè n konsidere tout kondisyon yo pa toujou respekte. An Ayiti, lwa sa, li pa legal pou moun li al avòte. Se sèlman si moun nan ansent, li al lopital, doktè la wè lavi moun nan an danje, bebe a li menm li an danje, li kapab fè avòtman pou ou menm. Medsin nan li menm li rekonèt 12 premye semèn yo, swa anviwon 2 mwa edmi san règ, se peryòd favorab pou yon moun, li menm li kapab fè yon avòtman reyisi. Men sa pa anpeche gen moun ki konn tante fè l jiska 6 mwa gwosès, sa ki gen gwo danje ladan l mes amours. Nou plis jwenn pratik sa a lakay adolesan avèk ti jèn yo, ti jèn adilt yo, swa pa mank de matirite ak mwayen ekonomik, yo konn deside pa kenbe timoun lan lè gwosès lan li menm li mete pye. Si pou kèk moun li konn reyisi, malerezman gen moun sa konn pa arive reyisi pou yo menm e gen moun ki mouri pandan yo ap tante mete fen ak yon gwosès volontèman. Sa vle di fòk nou pran anpil prekosyon si n pa vle ansent, itilize metòd. Men afè pou n kapab retire timoun nan, sa pa bon ditou, ditou, ditou. E konsa tou, li konn genyen gwo domaj fizik sou aparèy repwodiktè medam yo ki konn koz yo pa ka fè pitit ankò, oubyen tou yo konn vin genyen gwo enfeksyon avèk lòt konplikasyon lè metòd la li menm li pa konplè e yo pa swiv nòm yo, ok. Ou pa ka rete pou kont ou, ou pran medikaman pou kapab jete yon timoun. Fòk ou ta al swiv doktè e tout rès bagay yo ki rete anndan w lan. Kisa w fè pou yo? Ok, fòk nou panse a sa, ok, nou konnen sèks la li menm li bon byen se vre ou ap jwi w, men konnen li gen konsekans fòk ou kapab prepare w pou tout konsekans ki vini yo. Nan kèk ka, fetis lan li menm li konn pa ka tonbe malgre tout medikaman avèk sibstans nwizib sa yo, sa ki koz timoun lan li menm li oblije fèt ak yon andikap fizik oubyen sikolojik ok. Gen moun ki tèlman pran medikaman pou yo kapab jete timoun nan, timoun nan li menm li pa tonbe, sa ki koz lè moun nan li menm li vin fè timoun nan, timoun nan li vin defòme ok. E gen timoun ki konn soti byen tou men gen anpil ka timoun nan malgre ou wè l soti byen men li ka genyen yon pwoblèm pi devan. Konsèy ke m ap pote pou nou, toujou pran prekosyon. Si w pa pare pou yon timoun, li ta bon pou pa rive nan limit mete fen ak yon gwosès paske gen gwo risk, gen gwo danje, gen gwo konplikasyon ki ka bay gwo tèt chaje ak regrè. Ok, si w pa pare lè w ap fè bagay, mete kapòt, pran planin si w poko pare, men afè pou w ap fè kitaj la, lavi w ap an danje e lavi bebe a, petèt e yon moun ou tiye, ok, gen moun ki toujou di, ah, se yon boul san m fann. Non, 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 se pa yon boul san ou fann, se lavi yon moun ou retire. Boul san sa, li jodi yon boul san, demen si Dye ve, li t ap yon moun, ok? Se lavi yon moun ke ou retire. Se yon krim ke li menm li ye. M panse se tout pou videyo sa, mes amours, pa bliye pataje videyo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, pataje l pou yon zanmi, yon fanmi kapab jwenn videyo a. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!